Chèf baz gang 400 Mawozo a, an palan de Lanmò 100 jou, anbyen mesye a li menm li sòti nan silans li aprè lapolis fin fè operasyon sa anndan baz gang nan kote yo kraze yon pakèt bagay, yo met dife, anbyen mesye a li menm li pale, tande koze mezanmi. Ye, ou pa gen sòlda ki mouri? Monchè, pa gen sa lakay nou. Nou pa gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi. Nou wè, tout sòlda nou granmoun jouskobou. E si yo pa nan ti sousou, si yo pa nan ti sousou, mande yo sa yo jwenn. Bon, m pa konn si yo blese, m pa konn si yo pa blese. Sèlman, pase yo konnen yo jwenn bagay, m konnen yo m ba yo bagay. Mande yo sa yo jwenn. On batay a nèg yo tèt pou tèt? Granmoun anpil batay menm. Anpil batay. M p ap kache w, anpil batay. Ki fè m batay a nèg yo? Ki fè m batay a nèg yo? Pase nèg yo pa vin sou sistèm lapolis. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w. Oke, m pral di w. Kankou chèf lapolis la li menm, chèf lapolis la gen bèl kay li pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vyen k ap vin fè sa yo menm, pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm si yo pa gentan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo kòb pou m fè l. Pou n fè swivi avèk deklarasyon Lanmò 100 jou a, an palan de chèf gang 400 Mawozo a, anbyen kote mesye a li menm li detaye, li bay tout detay de sa ki pase a. Donk mezanmi se pa mwen k ap di nou, nou tande koze a. Kote li menm li fè konnen ke polisye sa yo menm se pa polisye yo ye, nèg sa yo pa se bandi menm jan avè l yo ye, anbyen li menm se sa k fè li mete pye l atè pou l te pete bal sou nèg yo, li di nèg yo pa t mete pye yo atè pou pete bal, donk mezanmi èske mesye a li menm se djòlè l ap fè oubyen tou èske se verite l ap bay, paske nou konnen trè byen kijan polisye yo ye, donk polisye yo menm yo fòme pou sa, donk yo ta sipoze kapab fè travay la pi byen ke bandi an, donk nou konnen. Anndan lapolis la chaje tou e nèg tou ki pa polisye tou, donk mezanmi bagay la li vrèman konplike, li vrèman tris pou nou wè se konsa ke aprè operasyon sa kote nou wè otorite yo ap bat bravo pou operasyon lapolis mennen epi jodi a la pou nou wè bandi a li menm li soti nan silans li kote li menm li fè konferans li, li pale, li bay gwo deklarasyon pou ta fè konnen ke polisye yo pat vin regle anyen, se dezòd yo vin fè, donk se pa anyen ki serye yo vin regle, se malere e malerèz nèg yo vin fè abi nan zòn nan, donk li menm li fè konnen ke lajan l li menm se a pèp la li bay li, a moun nan zòn nan li bay li, li te gentan konnen lapolis ap rantre nan zòn nan, donk èske se ta yon moun anndan enstitisyon sa ki ta gentan fè pawòl la pran lari oubyen tou èske nèg sa yo menm yo gen moun tout kote, donk nou konnen kesyon gang nan, kesyon bandi nan peyi sa, kesyon nèg ak zam nan peyi sa yo, yo gen tout kalite moun dèyè yo, èske se anndan lapolis la, èske se anndan enstitisyon sa nèg sa yo genyen moun ki fè yo gentan konnen lapolis ap vin zòn nan, paske daprè enfòmasyon mesye a li menm li fè konnen an palan de chèf gang 400 mawozo a, Lanmò 100 jou, li di li te gentan konnen polis yo t ap vini, anben li te pare pou retann yo, nèg yo pa mete pye yo atè, donk nèg yo se avèk cha de gè yo rantre nan kay la, yo kraze pi fò nan kay la, anben li menm li te gentan. Lè nèg yo mete dife kote nan peristil yo, mete dife nan baz yo, anben yo menm yo te vini avè dlo pou yo etenn dife a, anben yo di nèg sa yo pa konn pri yon grenn blòk, nèg sa yo pa konn pri yon sak siman, donk se sak fè nèg yo vini pou yo kraze kay la, e yo menm se nan fèm kay yo ye, li fè konnen ke DG pnh la, anben li menm li gen bèl kay li, anben nèg sa yo se konsa y ap toujou rete paske yo menm se toujou nan fèm yo ye, si ti kòb fèm nan pa gentan rive pou yo bay li, anben yo ap met madanm yo ak pitit yo deyò, voye tout bagay yo deyò, se yon imilyasyon li ye, anben li menm li fè konnen ke si nèg yo te vini an bon jan polisye, yo te vin dèyè bandi vre, anben yo menm yo t ap retann li, anben kòm nèg yo vini antanke bandi, paske li menm li resevwa nèg yo menm jan avèk bandi, menm jan avè yo, donk mezanmi èske apre operasyon sa, èske nèg sa ta sipoze ap pale konsa? Èske se pa anba kòd pou nèg sa te ye li menm pou l t ap reponn kesyon lajistis? Èske se mikwo pou l ta pran oubyen tou èske se live pou l ta fè pou l ap fè konnen ke li menm li pa gen yon moun ki viktim? Donk malgre nou tande ke pòtpawòl la li menm an palan de Garry Desrosiers kote li fè konnen ke gen 15 nèg k anba kòd, 15 bandi k anba kòd, 15 moun k anba kòd. Donk enben li fè konnen ke si nèg yo mete moun anba kòd, se pa nan baz pa li yo, gen lè se inosan nèg yo pran sou wout la pou fè konnen ke yo menm yo t ap travay, yo t ap mennen yon gwo operasyon, ke se pa anyen k serye nèg yo vin regle, enben se kay nèg yo te vin kraze, enben nèg yo pa fè baz li anyen, li menm li menm fè konnen ke baz pa li yo, nèg pa li yo, enben se pa ak sèl ak magi nèg sa yo fè, enben lapolis pa ka rive sou yo konsa paske yo menm yo gen gwo dyab sou yo, yo gen tout kalite pwen sou yo, anbyen yo menm yo kapab disparèt, yo ka fè nenpòt bagay. Donk mezanmi, ki kote peyi sa prale avèk kesyon nèg ak zam sa yo, bandi sa yo, jiskilè peyi sa ap soti nan salte sa, nan beny de san sa, jiskilè popilasyon an, pèp ayisyen ap rale yon souf ak kesyon nèg ak zam bandi sa yo, e pou wè yon operasyon pral fèt pou nèg la li menm li di w li te gentan gen enfòmasyon an, men li t ap ret tann polisye yo, li t ap ret tann kò sa yo ki t ap vini pou te wè kòman yo te kapab kraze baz la, mete nèg anba kòd, anbyen di nèg yo pa mete pye yo atè paske nèg yo, yo menm yo gen bagay nan men yo, si nèg yo pa sousou, si nèg yo p ap kache, anbyen fòk yo di yo te resevwa bagay lè ke yo parèt la, nèg yo genlè se kouri nèg yo kouri, men nou menm daprè enfòmasyon, daprè sa nou menm nou arive jwenn, ke gen anpil jounalis, gen anpil moun ki ta fè konnen ke polisye yo te fè nèg yo pete rak, kraze, brize, e nèg yo, yo arive mete plizyè nèg anba kòd, mete bandi anba kòd, men daprè chèf gang nan ki se Lanmò 100 jou, anbyen li menm, li fè konnen ke nèg yo se kòve yo te vin fè, se pat anyen serye yo te vin regle, se kay malere nèg yo vin kraze, vin boule, e se malere, malerèz nèg yo mete anba kòd, se inosan nèg yo mete anba kòd, yo pa mete bandi anba kòd vre. Men gen anpil moun ki, gen anpil lòt moun ki fè konnen ke, sitou avèk pòtpawòl la ki fè konnen tou, ke nèg yo pran anpil machin, ke nèg yo pran anviwon de 4 machin ke nèg sa yo te vòlè, yo te mete lakay yo, anbyen lapolis rekipere machin sa yo. Donk mezanmi, èske se vre? Donk n ap rete tann pou n wè èske lapolis pral reponn nèg sa yo ankò, èske y ap tounen nan kò yo ankò, kòm nou wè premye minis la te di konsa, e manyen youn manyen tout, depi kòmanse manyen baz, se baz an baz l ap pase pou l kraze brize. Donk nou n ap rete tann pou n wè èske yo p ap rive mete nèg sa yo anba kòd, paske nèg sa yo fè twòp djòlè, nèg sa yo santi yo twò konfòtab pou yo ap pran mikwo, ap pale, ap fè tout kalite deklarasyon kote yo menm yo ap trete premye minis la de lach, kote y ap trete lapolis yo de lach, paske nèg yo pa t met pye yo atè. Donk mezanmi, ki kote bagay sa prale? E n konnen polisye yo ta sipoze pi pwofesyonèl nan sa yo ap fè a, yo menm yo gen tout, yo ta sipoze gen tout kalite materyèl nan men yo, pou yo kraze bouda bandi yo, kraze gang yo, menm jan prezidan te di l la, anben li pa bezwen nèg k ap pran zam nan men bandi, anben se mete bandi anba kòd, se touye bandi, kraze bandi, kraze tout baz gang plat, e donk nou menm n ap ret tann pou n wè kisa sa ap bay, paske nou wè bandi nan peyi sa, anben bandi genyen twòp pouvwa nan peyi sa, donk fòk leta kapab pran responsablite yo, fòk moun yo tou sispann sitire bandi bò kote yo, paske daprè Lanmò 100 jou, daprè chèf gang 400 mawozo a, anben li di lajan l li menm, li pa manje lajan l pou kont li, donk li toujou ap fè sosyal nan zòn li, paske toujou gen moun k ap vin di yo dòmi grangou, yo pase mizè, li toujou ba yo manje, ba yo lajan, anbyen si ta gen yon operasyon konsa, si ta gen yon bagay k ap fèt konsa, anbyen moun yo ap kouri vin di l men sa k ap pase, si yo ta wè polis ap antre nan zòn nan, moun yo ap kouri vin di l men sa k ap pase, se sa k fè gen anpil moun ki fè konnen nan zòn sa yo pa gen inosan, donk menm lè moun nan li menm li pa gen zam lakay li, li pa gen bagay, men l sèvi kòm yon toutè nan zòn yo, fòk leta kapab kraze brize tout kay yo nèt pou wè kòman yo te kapab desitire kesyon nèg ak zam sa yo, kesyon nèg la li pran yon zòn pou li, moun pa ka fonksyone nan zòn nan, moun pa ka fè anyen nan zòn nan, se yo menm k ap fè lalwa nan zòn nan, fòk leta kapab fè yon fason pou wè kòman yo kapab mete moun sa yo anba kòd. Donk anben li menm li fè konnen ke gen anpil moun ki fè konnen ke leta, lapolis jwenn yon valiz lajan, anben li menm li di si l te gen valiz lajan sa anndan se pa konsa l t ap ye, li t ap gen plis materyèl lakay li, anben li fè konnen lajan l li menm se avè pèp la, se avèk moun nan zòn li. Li bay kòb yo, l ap fè sosyal, li pa menm genyen kòb. Donk, anben li fè konnen tou, kay nèg sa yo kraze a, blòk nèg sa yo, nèg yo pa konn pri yon grenn blòk, yo pa konn pri yon sak siman, anben se nan travay yo mete l ankò pou l fè lòt kou ankò li menm pou l refè kay yo. Donk, li deklare ke si lapolis te vin fè yon travay antanke polisye, antanke fòs, antanke fòs legal, li menm li ta prete pou l atann nèg yo, men kòm nèg yo vini antanke bandi, anben li menm li resevwa yo tankou bandi e nèg yo jwenn bagay, yo gen bagay nan men yo. Donk n ap retann pou n wè èske lapolis ap tounen nan kò nèg sa yo, ap tounen vin kraze yo paske nou remake ke nèg pou lapolis ta pran yo, anben li pa pran yo. Donk an palan chèf gang nan, lòt gwo bandi yo, anben lapolis pa pran yo. Donk fòk lapolis kontinye chèche, kontinye kraze baz gang, kontinye fè travay li, kraze brize depi ke moun nan nan zòn nan, paske si moun nan kapab sitirè bandi, kapab ap kache pou bandi, se ke paske li menm li se bandi, li renmen travay k ap fèt la, e lè nèg yo fon kou, moun sa yo menm yo benefisye, yo santi yo alèz. Donk fòk leta kapab pran bon dispozisyon pou wè kòman yo kapab kanpe kesyon nèg ak zam sa yo, paske nèg sa yo gen twòp pouvwa, ou wè nèg la li menm aprè operasyon sa kote anpil moun k ap bat bravo pou lapolis pou wè bandi a li menm, li pran radyo oubyen tou li menm l ap fè konferans li, li moute sou tout rezo pou l ap fè konnen ke bandi, ke lapolis se kòve lapolis vin fè, yo menm, yo gen bagay nan men yo pou yo kraze bouda polisye yo, pou yo touye polisye, pou yo touye moun, donk, fòk se bandi yo ki pou tonbe, se pa polisye yo ki pou tonbe mezanmi, e polisye yo, DG pnh la pase lòd pou bagay yo fèt pi pwofesyonèl pou wè kòman peyi a kapab rale yon souf nan kesyon nèg ak zam sa yo. E nou menm, kisa nou menm n ap pwone toujou? N ap pwone fòk sekirite nan peyi a, fòk nèg yo, sitou fòk yo mennen gwo ankèt anndan enstitisyon sa, paske si ke gon operasyon k pral fèt, operasyon pa gen dwa gentan rive nan bouch bandi yo, fòk se yon pote boure pou yo fè sou yo, pou wè kòman yo kapab mete yo anba kòd, paske genyen twòp trèt anndan lapolis la, paske daprè enfòmasyon, se nèg la li menm li di li gentan gen enfòmasyon yo, li te gentan konnen polis la ap vini, li te pare ret tann yo, donk bagay la, se ke anndan lapolis la, se ke bagay yo, yo pran lari lè ke nèg yo ap fè yon reyinyon, reyinyon an pran lari, fòk lapolis mennen gwo ankèt anndan pou l konnen si pa genyen trèt nan mitan yo, paske nou konn kijan peyi a ye, se yon peyi, nèg la li menm se lajan l ap defann, donk lè w wè nèg la li menm li di l ap sèvi e pwoteje, anbyen se pa sèvi e pwoteje l ap fè vre, se lajan l ap defann, kote li jwenn lajan se la li foure tèt li, paske gon pakèt otorite nan peyi a se sa yo fè, sitou avèk depite senatè nou genyen yo, premye minis yo, anbyen nèg sa yo pa vin travay vre, depi yo jwenn kote pou yo fè kòb yo, anbyen yo menm yo prè pou yo vann peyi a, pou yo vann tout moun ki ladan, pou yo fè lajan, pou yo al sere nan peyi blan. Donk nou ta swete ke tout bagay rantre nan lòd pou nèg yo mennen gwo ankèt anndan enstitisyon avan yo arive mete men sou bandi sa yo, paske si genyen trèt nan mitan yo, anbyen yo pap janm kapab rive mete men sou bandi yo. Depi ke yo pral fè yon operasyon, bandi yo ap gentan chape poul yo, ap gentan al kache yon kote oubyen y ap gentan pare ret tann lapolis, e nèg yo konnen ke nèg yo gen dyab sou yo, nèg yo gen tout kalite bagay nan men yo, yo gen moun k ap ba yo gwo materyèl pou kapab kraze lapolis oubyen kraze popilasyon an. Donk nou menm nou ta swete ke tout bagay rantre nan lòd apre deklarasyon sa Lanmò 100 jou fin fè a, kote li menm li te gentan gen enfòmasyon an, men fò nèg yo mennen ankèt pou yo konnen èske se pa yon nèg anndan lapolis la oubyen tou èske pa yon nèg anndan enstitisyon an oubyen se pa yon pwòch nèg sa yo ki kapab mete dosye, ki kapab mete dosye a deyò. Donk fòk tout bagay rantre nan lòd. Se dosye sa m te pote pou ou, se dosye kote Lanmò 100 jou li menm li fè deklarasyon, li soti nan silans li apre operasyon sa lapolis fin mennen anndan baz 400 Mawozo a, men yo fè konnen ke yo menm yo pa gen yon moun ki viktim. Donk si lapolis ta di li arete 15 nèg, ou mèt konnen se 15 inosan daprè Lanmò 100 jou, paske nèg pa li yo li menm yo pa fèt ak dlo ak magi, anben yo menm se moun ki genyen gwo dyab sou yo. Se tout sa m te pote pou sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm, n a pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.